Hello, hello guys, sa k ap di, sa k ap fèt, kòm nou konnen deja, se aktris pa nou an, Win Christoo, manman prank. So, timoun nou wè kote m ye la? La e kote frè m nan shoot. Li shoot, li fè foto, pa bliye l konn fè photoshoot, ou menm ki bò isit lan la Florida, Fort Lauderdale, nenpòt kote ou ta renmen fè photoshoot pou fèt ou, monte sou paj Steve Biko Fiefe nan Instagram oubyen monte sou paj Christoo Officiel nan Instagram, n ap wè paj li an, n ap wè bèl foto l fè pou nou kapab book. Wè la, sa se limyè li ki la, limyè l yo. Nou wè, nou wè, tout sa yo limyè l. Ebyen, m pa t vle fè intro prank sa. M pa t vle fè intro prank lan anndan lakay mwen pou yo pa tande, paske prank jodi an ap on ti jan bizar bizar. M pral prank Ralph a Steve ansanm. M pa vle prank youn apre lòt, paske si m prank Ralph m bon, lè m pral eseye prank Steve la ap difisil paske l ap tou sou men l, pa bliye li la, l ap wè bagay yo. So m ap pran yo toulède. Depi Thanksgiving m ap eseye pran yo, m pa kapab. Yo, y ap jwe game, jwe Mortal Kombat, tou sa, men m pa janm ka pran yo. Ebyen, jodi an la, m pral pran yon lòt jan. Jodi an, p ap gen sijè, p ap gen anyen, m p ap vin rakonte anyen. Se aksyon nou pral fè. Sa, se bagay nou konn choute movie. Nou choute ansanm avèk sa depi Ayiti, nou genyen l. Paske yon ti gout melanje nan dlo sifi pou sa nou bezwen. Sa k fè li rete anpil e nou pa fè anpil movie ki gen san ladan l. E sa k fè w ap wè li rete prèske tou plen. Depi lè nou pase Sendomeng nou te choute yon movie ansanm avè l, nou pa janm itilize l ankò. Sa vle di nan tèt yo sa pa egziste ankò. Ok. Epi nou genyen sa. Tout fanm k ap gad videyo an, prank jodi yon ti jan bizar, gason tou, men nou konnen se pa vrè san li ye, nou pral ka konprann mwen. Jodi an la, pandan yo nan salon y ap jwe game la, m pral enstale kamera m, paske depi moun sa yo ap jwe game, yo pa ret sou moun, menm ke w ta touye tèt ou la, bagay sa yo pa enterese w, y ap jwe match, oubyen Mortal Kombat, m pa konn sa y ap fè an se moman. Ebyen, m pral mete san nan dada m. Ban m met kap telefòn mwen la pou n ka byen vwè. Ok. M pral mete san nan dada m. Nou wè dada m? M pral mete san nan dada m. Epi, m ap mete san nan yon kotèks. Epi, m ap defile devan yo. M konnen yo p ap wè m, m ap fè yon jan pou yo wè m kanmenm. Epi tou, y ap di m, m pa konn kijan yo pral reyaji lè yo wè tout bouda m plen san, tout devan m plen san. Ebyen, dènye kou pou tiye koukou, m ap prepare pou yo, m ap mete san nan kotèks sa. Lè m fin mete san nan kotèks la, lè yo fin di m gen règ mwen, m ap vire, m ap rale kotèks la, ri, m pale l devan yo a konsa. So, m pa konn kijan sa pral pase, mezanmi, se yon fo san. Ann ale, let's go. Fòk m fè yon jan pou san pa pran nan men m. Wouch, wè jan l pwès timoun, tankou yon vrè san. Ay, kaka. Wè, san gentan tonbe nan kotèks lan pou kont li. Yo pral jwe. Ok. M ap met anpil. Wè li genlè. Ok. Mezanmi. M met yon bout pantalon timoun, m ap montre nou tout bagay. M met yon bout pantalon. sa tou gate talè. Oh fuck, sandal mwen gate. Gon fant ki pa gen ase. Èske y ap wè l? Merde, le monde, tande. Ok. Ok, timoun. Retire san atè a. Paske li pa tou gate atè a. Ok. Epi, lè ou fin wè san nan dada m, sa m ap fè, m ap rale kotèks mwen yan, m pase l nan figi yo. So, timoun, si w renmen prank sa, si w pral enjoy li, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, sa trè enpòtan pou m ka anvi fè plis prank pou nou. Si nou pa fè kòmantè, m p ap ba nou prank. Si nou pa like videyo a, m p ap ba nou prank. Ann al enstale kamera ansanm. Let's go! Remember what you need to focus on and block out all of that noise. Keeping up shapes. And it's an early lead. Terrific start. Real Madrid with the restart. How do they react to this setback? Manman! Ou menm k ap gonfle l la, wi Ralph. Exploiting the space on the flank. Ekip blan an, kiyès li ye? Kiyès ki gentan 1 la? Bon, sa nou fè la, e pa menm ekip n ap jwe. Real, Real, ki zen sa? Menm Joe Mortal Kombat pito. Frustration on his face. Real Madrid trying to get things moving. Kot lòt remòt la? Comes in, he just Ou wè ou menm, ou wè ou gen sans ou. Kòman sa? Ou gen règ ou vini baz. Kòman règ mwen vini an? Oh shit! Ou gen règ ou menm, pa chanje w. Gen règ ou. Wow, wow, wow! Sa m ap genyen? W ap sal li. Kòman m ap sal li a? Tout deyò sal wi. Yo, sa te fè? Oh! Sa nou gen la? Ban m di w, moun ap jwe epi ou pa, èske ou pa wè sa k sou ou a? Ou pa wè ou gen tout san nan fouk ou menm? Oh! Wap fè se banm gòl. M konnen m gen règ mwen men m pat konnen se sa. Moute anlè, moute anlè, moute anlè. Ah! Oh ah! Shit! Ki kaka sa wap fè la baz? M pa oh! Al chèche bagay wap ou pa ka kòmanse bagay nan figi moun konsa menm. Ou pa konn lage konsa. Oh menm se fò nou ye. Sa e lè w malad mezanmi. Sa sa fò foure nan bouboun nan. Yo retire ba retire bagay sa nan monchè. Tabarnak. Pou sa w kenbe bagay sa nan men w la? Enben son kontèks li ye wi. Ok al jete l men ou pa ka ouvè bagay la sou moun konsa. Li pa gen sant santi bon. Oh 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 shit! Shit! M di nou pa gen sant ou pa wè. Justo, négatif tande. Oh! Ou menm se laj yo ou mete wi. Kòman e laj yo? Sa on small li ye wi. Ou plen san, e plen twò plen. Yo, kite moun jwe a, retire a chanje te ba ou a men. Al chanje ou wè tout rad ou sal. Tande sandal pou medanm. San prank pa. Oh my God. Kaka wè bay prank sa. Kòman prank lan? Kòman prank lan? san, man. Shit. Mona, e kwa ou k achte fo san? E kwa fo san ou konn achte? Ralph ki ba w li. Shit. Ah, men se bagay sa ki. On fo san? Pa fo san. Kèt. Pa fo san. Team kiyès? Ah. Yo vin jwe, man. Di team Christoo, nou chita la n ap prank moun, moun pa ka vote team. Ban m di nou bagay. Ban m di nou bagay. Guys, wè mwen menm, m pa nan fè prank. Si m fè yon prank sou nou, nou ka fou, wi. Ah, pa fè sa, man. Hey, pa fè sa. E kwa nou ka achte fo san? M al dèyè l pou m moutre nou. Sa ye la. Se on fo san, man! Ok, ben yo kite lwen m. Kòman sa? Kite lwen m, papa. Yo vin jwe non, man. Kòman kite lwen w lan? Pèdi w ap pèdi la, ou tou pran woulib. Jete mwen. Ok, team kiyès? Team Julio, Team Christoo. Mana! Team kiyès? Men wè. M al dèyè fo san pou m montre. Timoun, prank lan pa ka long paske timoun yo kouri kite kamera. Al montre yo fo san. Mana! E pa ou k t achte sa? Men. Sa pa ka fo san. Kiyès ki t achte sa? Sa, ki moun ki t achte sa? W ap peye l wi. Kòman, on ti kras ou vle. Ah, ok, la m ko wè l ap koule, m kwè kò. L ap tonbe, l ap tonbe. On fo san wi men. Guys, wè y ap fè prank, nou pral tande koze. Kite m fè yon prank, men m prank mwen pou tout mwen ap ye. Ok, Christoo, pa gen pwoblèm. Christoo, pa gen pwoblèm non. Kounya moun yo pap trouve sa degueulasse, yo pap trouve sa degueulasse, w ap griyen dèyè yo sou moun yo. E konsa nou fè prank mwen pa dire la, nou kite kamera, nou kouri kite kamera. Timoun yo kouri kite sa. Wè nan fè prank gade. Oh. Menm la sal. La fon ti sal men yap jwe game guys. Antouka nou di team Christoo mwen tanpri. Di team Christoo mwen tanpri. Mana. Steve Biko, al follow Steve Biko, ou pral tande koze. Team Christoo. Antouka guys, jan m sot montre nou materyèl Steve nan garaj lan kote l fè foto, ou menm ki bezwen fè foto shoot pou fèt ou, pou nenpòt okazyon, ou kapab kontakte Mana pou li ban nou bèl ti foto shoot. So guys, prank lan n ap oblije pran l konsa, li pap dire paske moun isit kite kamera ban mwen yo kite salon y ale. Sa vle di, e m pa ka di anpil bagay, otomatikman yo di m gen règ mwen fò m al chanje m. So, M swete nou te enjoy ti prank lan menm ke l piti li kout. M ap pran yo. Pa bezwen enkyete w. M ap pran yo kanmenm. Ok guys. Si w te renmen ti prank lan, pa bliye abòne ansanm avèk channel lan, like, kite yon kòmantè pou mwen. Ok guys, m renmen nou anpil. Bye! So la timoun, nou pral fè yon lòt prank. So, nan yon sèl prank lan, m ap met 2 prank. M sot fon prank sou Ralph a Steve bagay li pa pase jan m vle a paske yo kouri kite kamera yo pa vle ret bò kote m e m pa ka imedyatman moun nan di w al chanje w si w pa wè w gen san epi m rale kotèks lan yo m pa vle yo fache e m pa t ap ka dire l plis m oblije di yo se yon prank paske mwen yo gentan kite espas kamera a nèt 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 kounya la m ap tou fon lòt prank. Sou yo 3. Chèf Nunez ap fon zen anndan yo still ap jwe. Chèf Nunez te leve l al benyen. Garaj la gen pousyè. Kounya la timoun, sa m pral fè? M ap sorry. M ap sorry pou sa. M pral vide anpil sèl nan ze a chèf la ap fè a. Men, m ap fè yon sèl montaj pou nou avèk ni prank sa, ni prank ze a. So, m swete nou enjoy e nou rete la pou n gade. M pa konn si sa ap byen pase. Sa m pral fè, pandan chèf la ap fè ze a, m ap pase nan kwizin nan, m plen l sèl. Epi tou, chèf la se yon moun, li mèt sou, l ap fè manje, li pa janm goute manje, li p ap goute anyen, paske li konnen se yon chèf li ye, li konn fè manje. Li konn tout sa pou l mete pou l bon. Kounya lè l sèvi ti mesye yo manje a ap sale. Mwen kounya la m pap di chèf la si m son prank. Kounya chèf la pran ni nan prank lan ni ti mesye yo. Men nou konnen kiyès ti mesye yo pral pale. Y ap di chèf lan ze a sale. Lè chèf lan vin goute l ap wè l sale. Kounya la sa k pral pase? M pa konnen. Yo pral oblije pale a chèf la pou yo di chèf la So voye kaka, n ap swiv. Men mwen menm tou m ap fè kòmsi m ap manje epi m ap bay chèf lan frap. M ap anmède chèf lan, m ap fè ti mesye yo ba l frap. So guys, ann rete ansanm pou nou gade 2 prank sa yo nan yon sèl videyo. Semèn sa m vin pou bon nan bouda yo. Wè talè la, benyen m pral benyen la, m met rad sou mwen m al ka Milova. M al kay Milova. Depi nou wè prank sa lage nou mèt konnen m gentan sot kay Milova, m gentan prank li. Pase l ka gad videyo sa l ka konnen m ap vin lakay li. Milova m sou ou. Avan m lage videyo sa m ap asire m ke m gentan al kay Milova, m prank Milova epi tou pou m lage videyo sa. Let's go! E pa bliye timoun m apral fè yon bèl fim pou nou nan semèn yo k ap vini an, mwa desanm, kòmansman janvye, m ap ba nou yon trè trè bèl fim. E nan fim sa n ap gen Papi Christoo, bèl ti gason, bèl ti bredjenn. A suivre ok let's go. Nou nan garaj lan timoun, n ap soti nan garaj lan. Pral montre nou chèf la. Pral montre nou chèf la k ap fè manje. England forward Sue Smith is with me for commentary, and we've got La Liga EA Sports action on the monitor. It's Real Madrid. Positive here ahead of kick-off. Hopefully we're not disappointed. There's waiting in the centre. It's been cleared away. This is the Real Madrid start. Ok timoun, chèf la kouri al dèyè yon bagay nan garaj la. M t ap veye l lontan sou tab la. M wè l gentan met ze a. Jude Bellingham. Ok, kounye a nou pral desann byen nòmal. M ap tann lè l di m ze a pare. M swete l pa goute l. Nou pral desann byen nòmal la m nan chanm Ralph la. Nou pral desann byen nòmal. M ap fè yon jan m enstale kamera yon kote. Epi tou, li poko fin met tout ze yo non. M kwè l te met 4 ze sèlman. Li pral met nenpòt 4 sou li ankò. Paske Djami la, Djami a bout chou nan chanm mwen an. Djami ap manje nan ze a tou. Li oblije fè anpil. Ann ale timoun. Depi lè m vin la wap di m bagay sa yo Steve fò poze wi menn. M sot manje yon ti pen a fig la, la m pral manje yon ti ze a pen. Wouloulouy! Ban m filme sa. Waw! Wouh! Mon Dieu! Mon Dieu, mon Dieu, chèf la byen jere m la. Sa yo ti mesye yo? Yeah, yeah. Ale, ann ale, ann ale. Let's go papou, al pran bagay. Oe! Oe! Gol! Gol! Manman! La bal flo men depi tande Steve ap pran flo la. Oh fle ouais. Oh penal. M peye abit sa pou granmesi. Kot pa m dakò. Sa e mwen? Wi. Chèf la, wap byen pase la. Sa pli bon. Manman frenk. A Chrisou. Wap banm voye an Chrisou. Chrisou gad sa. Gol! Nan mouda Steve. Oh, sa pli bon. Chèf la. Yes. Jeu a. Chèf! Jeu a beautiful. Ou menm pa banm fouchèt. M pran fouchèt la. Sa fè pen an molas konsa chèf la. M te fon ti chofe l. Salad la bon. Nou vle fouchèt? Non. Non, pa bezwen. Pa bezwen? Oh! An de! Chèf la, ou ka sa. Chèf la, se a sale wi. Oh non. Ah. Chèf la? Ze a sale. Ti dlo. Chèf Inès, dlo, ze a sale. diplòm mwen. Ti manje byen nòmal. Di al sale chèf la, pou sa met tout sèl sa. Bèl pou sa w sale chèf la, ah. Manje pa ka bèl pou sa. Talè, non. Goute pou mwen chèf la, goute pou mwen. Mwen renmen leti yo m ap manje wi. Ah monchè. Ou de te yo ri. Yo de te sou ou wi. W ap manje l wi, apa w jete l, w ap manje l. Chèf la sa k pase? W ap manje l. Chèf la pa konn bagay la. Mwen al fè lòt ze, mwen al fè lòt ze cheri, silteplè. Non, sa m pa ka manje sa. Prezentasyon men. Ebyen nou kanpe bay sa non, chèf la, chèf sa nou bay chèf la tout ze sa pou chèf la sèl gaspiye nou menm e jwe n ap jwe. Jan m grangou la, chèf la. E refè chèf la, refè. Pa gen ze toujou? Kote k gen ze sa? Chèf la pa la. Fò 8 ze tout tan. Fò di 8 ze a chèf la. Ou sale tout? Ou sale tout 8 ze chèf la? Kisa k genyen? Kisa? Kòman w sezi a? Se pa bon wi chèf. Chèf la vin ap fimen nan kay la men. Non! Non, Christoo, lè m te kòmanse ze a l pa t sale. Kòman lè w te kòmanse menm? Kòman sa? On zo a fè men, jan w konn fè ti zo nòmal kounya la. Menm mwen bagay la tèlman nice. Non talè, tout lè m nan kizin nan la, m kòmanse ze a m bat ze a l pa t gen sèl. Ou gen zonbi la? Kòman si m gen zonbi? Sa ka wè la tout sou do. Non, non, non. Ah, chèf la, on plan. Oh, mezanmi. Bèl prezantasyon. Non, timoun. Èske w pa met sèl ladan? M pa met sèl lè m ap fè ti manje sa yo, m pa met sèl ladan yo. Oh! Jan ze sa sale a chèf la pa met sèl. On ti chen pou mwen, paske sa. Pa bezwen fè anyen, pa bezwen fè anyen. Ok, pa bezwen fè anyen, talè w ap ban mwen lòt Chèf la gen sou lè w ap fè manje yo. Ah. Kèt. Non, m pa konprann sa k fèt la vre non. Kòman w pa konprann sa? Bon, ou nan kwizin nan, ou ka fè ze a, moun nan di w pa konprann sa k fèt la. Kanpe sou pye m wè chèf la. Kanpe sou pye m. Ah monchè, m di nou ze a te nan nòmal li. Ze a te nan nòmal li. Gade kaka. Kanpe sou pye m. Gade vant mwen, vant mwen ap gwonde la. Chèf la nòmal. Chèf la nòmal. Kòman? Grangou. Chèf la pa met yon ti sèl ditou? Mande Bondye m rich. Tande, mande Bondye l rich. L ap pase m nan ka. Kòman mande Bondye rich? Oh Bondye. Christoo m pa konprann sa k fèt la vre non. An mwen pran pa Steve la chèf la refè yon ze. Chèf la pran. Pa gen ze, pa gen ze ankò. Chèf la pa lache la kòb ou wi sèt fwa si. Chèf la pran bonbon sa mwen. Chèf la Yon ti bonbon sa pou nou. Grangou mwen. Ah. Pou kounya pou chèf la menm yon ze l pa ka jan chèf la ap fè gwo manje nan event, chèf la konn fè manje pou ze, chèf la sale. Ti manje toujou byen nòmal wi. Jan chèf la konn fè manje la. M sezi. Lè mwen ba li ban nou pou Thanksgiving nan pou chèf la yon ze chèf la pran li sale l nan yon eta konsa men. Oh Jezi papa. Mwen ka jwe volè wi. M ap eseye panse sa k pase, sa k pase, tankou m te. Ou fè w rèv zonbi, al jwe vòlè. Ou genlè sou chèf la. M sonje vre m te gon moun ki ban m yon apèl, genlè e lè sa. Enben, ki ou menm ki met sèl la san w pa rann kont pandan w ap pale. M pa konnen sa k rive, m pa konnen, oh Bondye papa. Non je mwen tou. Men chèf la mèt fon ti diri a pwa vèt la wi, ase met ti ze a lay ladann la pa chèf la poukisa? Men kounya l gen gran bagay. Chèf la m genlè pi bon ke ou wi. Non pa pi bon pou ke mwen mwen ka fèt si. Ou pa menm bezwen ou pa menm. Ou konn goute manje m deja. Sa la banm di w. Pa panse m pa sou. Mwen menm m pa konn fè manje. Depi a lontan chèf la. Yon ti kote kote la. Mwen pale m ale. Chèf la pa manke fason pou manje pou sale non. An blag. Pou yon jenn fanm menm yon ze la pa fè. Jezi papa. Ebyen chèf la konn fè manje sa. Men li ka konn fè lòt manje men li pa ka fon ze. Chèf la fini. Chèf la pa ka fon ze. Chèf la fini m di w. M pa ka voye. Kòman chèf la pa ka fon ze an? Chèf la fini. Chèf la konn fè manje. Eh chèf la pa jete manje. Men chèf la ap jete ze a sou prank. Eh chèf la. Sa k pase? Men chèf la jete ze a sou prank. Ki ze sou prank la? Ah wè? Ah. Sa e pa m nan? Mezanmi chèf la pa jete pen an retire ze a ladan l. Son prank. E mwen k sale l. Oh Christoo. Sa vle di Christoo ta pral fè m jete bèl pla sa? M ap jete sèlman ze a kite pen an. Mwen ba nou se menm manje m ap manje nan afè prank men. So kounya la, kou talè talè Christoo. Sa w fè m nan m pa renmen l. Kisa? Kounya la ti mesye chita la ap di m fini, m pa konn fè menm yon ze e ou fè sa. Manje w ap sale manje pou peye m byen grangou men. Oh! E talè! Ah Christoo! Se pa met sèl si sou. li pa make sense menm. M pèdi tan m fou. Talè, banm di nou bagay. Lè nou chita n ap prank moun isit la la, sa moun konn di nou? Se pa sa, li pa make sense. Ah, Christoo pa bon. Baz, annik jete ze a. Pou pa gaspiye manje konsa, Christoo. Annik jete ze a, men ni wè m annik jete ze a epi pen an menm w ap fè yon lòt ze, m pral kouri al achte yon lòt ze. Ah, monchè, Christoo. Ah baby, yon ti prank m pa ka fè w. Ah, Christoo, m pa ladan, m pa ladan. Ou konnen w konn fè manje baby. Yon ti ze. Ey, banm di nou bagay, wè chèf mwen an, e sèl moun l ap fè manje pou maryaj, pou nenpòt bagay li p ap goute, paske li konnen sa l ka remèt. E nou genlè panse manti, chèf la konn sou, li chita l fè manje a la, l pa gen okenn pwoblèm, manje a soti bon. Pou yon ze w panse w pa dakò konn fè menm, ou gentan ap di se yon apèl ou pran k fè w sale zye. Non, non, paske gon moun ki te rele m vre, ou pa wè m sezi, ah, Christoo, ah. Annik jete ze a pen an. Ann ale mesye, team kiyès? M ap kouri al achte ze a pou nou. Ayiti la, si w te fè yon bon diri la, ou t ap sale l tou? M pa t ap sale yon gwo diri monchè. Yon bon bif. Team kiyès baz? Team kiyès? Talè a m fè prank sa sou nou li pa pase, sak fè m fè sa? M pa ka prank nou fasil e nan manje a pou m te pran nou. Team kiyès? Team Christoo. Christoo, men fò pa, non. Team ki, oh, Steve ap pi fache pou ze a. M grangou. Mezanmi, m ap kole tou lè 2 prank sa yo ansanm. Jodi a la m pran yo. M renmen nou anpil, si nou te enjoy, tapote, ay, like videyo a, kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè pou mwen pou n di m sa nou panse. Ok guys, bye!